nan travay la pou l kapab konprann sa k pase m nan, pou l te ka viv li. Si m al esplike l, li p ap kwè. Kenpòt m al esplike sa k pase m nan, li p ap kwè. M ap kite sa nan kè l. Bon, m pa konn ki plan m ap pran ansanm avè l non, petèt ke kòm m ap la toujou, m poko konnen si m ap bezwen lòt moun. Mezanmi. Non, m p ap di okenn moun sa. Si m di yo sa, yo p ap kwè m. Yon sòt degre menm, sa pase m la mezanmi. Oh! Sa pase m wi. Mezanmi. Bon, bagay sa m pa t janm panse yon bagay konsa, pou m ta pral di ke m al sou pak sa, m ta al jwenn yon bagay konsa, petèt ke pak la fre, e gen anpil moun ki toujou al sou pak la menm. Pak la toujou foul moun menm. Epi se mwen menm sa pase menm. M pa konn si pase lòt moun, ou konprann sa m vle di w lan, petèt ke mwen se pou kò m toujou mache. Oh! M pa p esplike okenn moun sa k pase m nan. Si m esplike yo p ap kwè, petèt ke sa k pase m nan se yon gran bagay. Oh! M kouri m fè lòt bò. M fè isi l atake m. Oh! M fè isi l atake m, m fè lòt bò l atake m. Men sa. M poko vle w konprann mwen cheri, ou konprann mwen, ou konprann? Se paske w enterese m ki te fè m te envite w la jodi a, men fòk ou pale avè m cheri, si w pa pale avè m kòman m ap fè konprann? Hein? Ah, se pou pawòl sa w te vin envite m bò isit la? M renmen w anpil cheri, m renmen w anpil m vle w konprann mwen. S on bòs mwen ye, m ap ka jere vi m cheri. Ou sipoze konprann mwen cheri, ou konprann? Ou sipoze konprann mwen cheri. So si m pa t renmen w m pa t ap envite w la jodi a. Ou konprann? Malgre m rankontre avè w depi avan yè, ou pa janm pale, ou pa janm di anyen menm so. Bon mwen kanmenm m remèsye envitasyon an jodi a, ou konprann? Ah, se vre, anben ok, m ap panse ansanm avè sa. Oh, kòman w ap panse ak sa cheri? Bon si m la jounen jodi a, m rete prè so. Ou ka di m sa w bezwen, ou ka tou di m la, men pa rezon pou se panse ou pral panse a sa cheri. Ou konprann? Bon, mwen di w m ap panse ansanm avè sa. Ou prese pase m, di m non. Men tou, sa se tou konsa pou m di konsa pou m ye. Mwen di w m ap panse a sa, ok? Atche, konnen li pa konnen wi sa m panse pou li. Sè Joanne. Bonswa, sè Joanne. Kòman w ye, sè Catherine? Mwen anfòm, kòman w ye? Mwen trè byen. Ah, nou pa wè menm non. Mwen la, pitit, e ou menm kòman w ye? Tout bagay anfòm? Nou la, chita nou. Di nou, sa w regle menm? Mwen la, pitit, mwen anfòm, gras a Dye. Ou menm kòman w ye? Kòman ti Rit ye? Mwen la, m ap konbat pitit la. Ti gason sa pati, m pa janm wè l. Depi lè w wè m t ap pale avè w sou pakè a, m pa janm wè pitit sa. Sa m ap fè, genlè kay la m ap kite. m ap kite kay la pou misye, epi mwen menm, paske mwen m p ap ka pèdi legliz mwen, m ap oblije kite kay la pou li. Loraj mèt gwonde, mwen save nan se Bondye l rele. Senyè, gras ou plis kon sòlda k ap veye. Se sa ki fè kè m pa sote. Gwo van mèt soufle, loraj mèt gwonde, moun k ap veye m nan se Bondye l rele. Degaje w! Non, li pa bon konsa paske se ou menm ki manman, e ou menm ki pou pale avè l, epi tou ou konnen Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Bondye di vin jwenn li tout moun ki santi yo bouke yo fatige, l ap pote tout chay yo pou li. Bondye pa gen anyen li pa ka fè pitit, se poutèt sa. E ou konnen nou te, m te di w m prale avè w kote pastè a. Jodi a menm mwen vin pase chèche w pou n ale kote pastè a, n a pral lakay li. Pito pou nou pale avè l, w ap di l pwoblèm ou epi konsa l ap ka ede w nan lapriyè. Mwen menm ma sè, sa m wè solisyon an, se kite kay la pou ti nèg la. Paske depi lè m t ap pale avè w sou pake a, m pa janm wè l, li pa janm met pye la. M p ap ka pèdi Bondye pou misye, pito se li menm, bon pito se piti a m abandone, m toujou sèvi Bondye. M ap oblije kite kay la, m ap kite l. Non, lapriyè pa gen anyen l pa ka fè. N ap priye tout bagay ap. Kote m ye a, kote m ye a, si Bondye vle pou mwen avè l fè rankont, n a fè rankont. Si Bondye pa vle tou, degaje l mwen menm m ap rete sèvi Bondye m. Paske mwen m p ap kite Bondye m pou pèsonn. Non, w ap rankontre avè l kanmenm. Antouka, bon, m p ap rete non, nou, m p ap ka rete anpil. An nou prale epi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nou ale lakay pastè a. Ebyen, dakò. Fè w ti tann mwen la, masè, ban m al chèche Bib la. Ebyen, pran kle a mwen masè n ap soti. Ann Senyè nan minit sa Senyè mwen aproche devan ou Senyè nan lè sa pou m di w mèsi Senyè pou si trè bòn jounen ou te pèmèt mwen pase Senyè an byen nan tout aktivite m nan tout sa m t ap fè Senyè nan lè sa Senyè mwen aproche devan w ankò Senyè pou m mande w padon Senyè Dye papa pou tout fot peche m yo pou tout sa m fè k pa bon Senyè pou tout sa m di m pa t dwe di Senyè pou tout sa m panse m pa t dwe panse pou tout sa m repete m pa t dwe repete Senyè mwen di w mèsi Senyè kote ou pèmèt mwen pase yon jounen Senyè m pa resevwa yon move mesaj de fanmi m Senyè. M pa resevwa yon move mesaj sou fidèl legliz mwen yo Senyè. M pa resevwa yon move mesaj ki vle di Senyè, m gon moun ki pase pa lamò, m gon moun ki gen yon ka aksidan Senyè. Mwen di w mèsi pou sa Senyè, se yon gras ke w fè m, se yon privilèj. M di w mèsi pou byenfè yo Senyè, mèsi pou gras ke w fè m Senyè, ou te pèmèt mwen pase yon trè bòn jounen Senyè, ou pa t kite anyen mal rive m Senyè. M di w mèsi pou sa Senyè, pou gras ke w te fè m Senyè, m mande w tanpri souple, kontinye gade mezon sa Senyè, kontinye fè m. Men sa w wè, n ap tou rantre nan lapriyè aprè n a pale avè l. Ou va pase avè n Senyè, ou va fè nou gras. Oh Jezi beni nou kòman nou ye papa nou ye la m byen kontan sa kòman nou ye menm Nou anfòm. Nou anfòm men chèz nou chita kòman aktivite yo menm kòman lavi espirityèl nou ye menm tout bagay trè fòm kòman fwaye yo ye kòman fanmi yo ye kòman nou ye menm tout bagay trè byen m kontan wè nou anpil m kontan pou vizit la m kontan sa m wè nou t ap ede m lapriyè ou konnen lè w Nou parèt nou an priyè, nou tou antre nan lapriyè. Se sa paske lè w nan fwaye ou dwe toujou ap priye. Sitou lè ou gen legliz sou kont ou responsab, fò toujou ap priye pou fidèl yo paske ou pa dòmi menm kote avè yo, gen de fwa fò pa pran nouvèl yo, fò toujou ap priye pou yo pou konn kòman yo ye. Wi Bondye konn tout bagay. Bon pastè mwen vini kotew avèk dam nan kap esplikem yon pwoblèm paske li gon pitit, pitit la pa tandel ditou, pitit la gen anpil zanmi, li pa tandel frè mwen vin kotew pou kapab edel nan lapriyè. Bon e m kontan m tande sa men m tap renmen sèvant lan banm yon ti apèsi ki rezon ki koz pitit lan paka tandew èske se vi lari a kap mennenl bagay. Jis map esplikel mwen dil deyò a pa gen anyen li pa janm aksepte li sal wè deyò a se move vi li pa vle antre legliz. Mwen te di m ap abandone kay la, men gen moun ki di m pa abandone kay la paske sèvitè Bondye pa konn kouri devan satan, paske genlè gen kèk satan k ap manifeste nan espri ti gason an. Kounye a la m gen yon pitit gran sè m, m pral voye chèche l pou l vin viv nan kay la avè m paske genlè li pa vle vin nan kay la ankò, m pa ka fòse l paske tan pou m abandone Bondye m ap sèvi a pito se pitit la m abandone. Sa m ap fè la, m ap voye chèche pitit sè m nan pou l vin viv nan kay la ansanm avè m. Li menm. Si yon lè, lè li rive deyò, li wè deyò a pa bon pou li, si l vle chèche l, l ap chèche l, si l pa vle chèche l tou, mwen m ap kontinye ak Bondye m nan. Bon, sèl ke m genyen pou ou, e ou konnen se jèn li ye. Nou menm granmoun avèk jèn timoun se pa menm bagay. Ou konnen se jèn li ye, gen de bagay l ap panse, se pa menm matirite l gen ansanm avè w. Epi konsèy m ap pote w, m pa fin vle w met vizyon nan tèt ou ke w ap abandone pitit ou a, paske Dye enpòtan, Dye se li menm ki konn tout bagay, men pa lapriyè Dye va fè tout bagay. Se pa sa ki pou fè w nye, okontrè ou dwe toujou ap konseye pitit la. Si l pa vle tande w antanke manman, men w gen kèk sèvant legliz ou alèz ansanm avè l, ou dwe toujou ap pote yo konsèy pou yo konseye pitit la pou ou. Alò, men sa m ap di, m byen kontan nou vin la aswè a, nou vin esplike m sa, m byen kontan sa, paske se yon bèl jès. E le pli souvan m toujou konn ede moun yo nan lapriyè, e le pli souvan Dye konn fè sa a pase. Wi, se m pa wè l menm, li pati li kite kay la m pa wè l. Alò, konsèy ke m ka ba ou, se sèvant Bondye ou ye, se sèvitè Bondye m ye. N ap toujou lapriyè pou li. M ap pote pou ou sèvant, se sèvitè Bondye m ye, se sèvant Bondye ye, nou pa gen pou nou dekouraje nan anyen. Sèl sa m ap di w, legliz mwen m toujou gen sèvis le madi, le jedi, de 7 è a 8 è. E jou madi, jedi de 7 è a 8 è. Alò, m pa gen pwoblèm, nou ka vin al legliz la, paske ou gentan konnen lè nou legliz la, nou tout fè yon sèl, paske lè nou reyini ansanm n ap lapriyè, nou gen plis fòs. Di jan w wè m di nou an, m ap tann nou. Alò, m pa konnen ki jou k ap bon pou nou, si n ap toujou vin. Ebyen, pa gen pwoblèm non, paske kòm m wè l kòmanse fò lè m a deside vre. Ap vizite w. Ok dakò nou mèsi anpil nou pase bòn sware nou pa dekouraje nou toujou ret nan lapriyè Dye va fè tout bagay dakò. Misye te di l ap mennen m soti jodi a. Bèl wi baz. Anfòm. Nou vrèman anfòm vre wi. Se pa pou manti men m pa nan resan, m pa konn pou paw la. M pa konnen. Ou ka konnen. Mwen yo la, m mande mwen pou, manmi w di ke l pa wè w. Kote w mache konsa di m? Cheri m pa gen tan cheri, ban m di w, ban m di w, wè tan se pou aktyèlman la mwen menm telefòn, m pa manyen, m pa pral di w. Ou konnen bagay la m ap etidye a epi anpi m fin etidye, lè fini m al jwe baskèt ankò, ou konnen. Ah ah, men fò m te va di w ke w bay baskèt la plis, men plis enpòtan ke mwen menm. Se pa vre cheri, se pa vre cheri, ban m di w. Mande mwen pou, mwen menm di w depi aprè l ba w. Ok la. Wi bebe, m di w, m tèlman te anvi wè w menn, waw, m gade m pa konn kijan m ta fè pou m ta fè rankont sa jodi a. Mwen menm tou wi, paske menm si m ta va di w depi aprè m pran sot avèk li, m ke ou pa ekri m, ou pa gen tan pou mwen, paske m mechan. Ah, bebe, kòm ou te di jodi a ou soti ansanm avè m, m pa bliye sa non. Atche, konnen li pa konnen wi sa m panse pou li. Animal, mwen poko fè pou fè sa w vle. Pa gen anyen pou w pè.